Sa ke m konseye w, sispann al pran timoun Ayiti, al pran jenn ti gason Ayiti. Yo p ap rete. Alò, jenn gason sa gen 30 an, 35 an, 40 an. Alò, ou antre li, lè w wè li, li pa gen mennaj. Alò, yon nèg gen 40 an pa gen mennaj? Anmwey! Gade yon ko bèlè nan. Alò, se ou ki ta gen chans sa. Nèg la gen 35 an, 40 an, li pa gen mennaj. Li di w li pa gen mennaj. E l gentan di mennaj li. A gon vye egare la k renmen m la. Pa konn ki vil. M ap rantre, m pran green card la epi m voye chache w. Daprè la, nan sans ke, lè se pwoblèm ye kounye a, se ke gen de fwa lè w ba l rezidans lan, ou panse se yon timoun ou pran. E mwen k ba l rezidans lan, li dwe travay nan kay la, li dwe sesi.